Jodi a la, nou tout ka konstate nou. Se youn nan rezon ki fè nou envite laprès. Paske nou p ap di, men nou menm, n ap kouvri tout mouvman an pou nou wè kòman lari an ye. E tout sa nou te di nou t ap fè yo, nou fè yo. E se pa nou sèlman k ka di w, w ap wè popilasyon an te pran lari. Pa t gen moun ki te ret lakay yo. E plis satisfaksyon nou genyen, nou wè ti machann yo reyèlman vre ap soufri. Yo akonpanye nou. E nou di tout moun mèsi. Ankò yon lòt fwa, nou te sòti san vyolans, nou antre san vyolans. E n ap pwofite envite tout moun ankò, toujou sòti san vyolans, n ap antre san vyolans. Batay sa se yon batay ki la non sèlman pou jete Ariel o pouvwa, se granmoun fou sa a ki pa gen diskou, pa ka konvenk yon pèp e ki pa ka delivre anyen. Se premye fwa nan istwa, nan vi tout moun, tout moun ap gade peyi a a la deriv. Nou pa gen kouran, nou pa gen dlo potab, nou pa gen manje, nou pa gen anyen. Si kounye a nou gen yon aksidan k fèt, nou pa konn kiyès, nou pa konn ki lopital ki ouvri pou nou. Bagay yo rele sante a nou pa gen sa. E n ap di Ariel, nou p ap jwe avè l. Gen divès moun ki ta fè konnen ke w gen yon akwentans politik avèk Bouclier, èske se konfime nouvèl sa? Bon, yo toujou la pou yo kraze mouvman nou. M pa menm konn si gon Bouclier ki egziste nan peyi a pou mwen, paske mwen menm, m deja di yon nèg sa, pa gen nèg ki ka manipile m, pa gen nèg ki ka vin pwofite de mwen. Otrefwa m te nan vèvèn, men kounye a m ase grandi kounye a pou ke si gon batay k ap fèt ki an favè popilasyon an, si yon nèg ap vin fè divèsyon, nou p ap fè bak. Kisa k te koz tout silans sa? Se resamman ke w sòti. Ebyen tout silans sa yo, mwen te fè yo paske m pa t mele a vyolans. M te wè te gen yon batay ki te pran direksyon vyolans, kote ke tribinal ap boule, lameri ap boule, e nou gen kòm patrimwàn nou, ki se memoryal la, e tout moun konnen. E si yon moun pa ka konn kisa sa reprezante pou nou anndan vil la, mwen menm m pa ka akonpanye vyolans. E tout moun konnen mwen m pa kwè nan vyolans. E si gon batay k ap fèt, se yon batay grangou, mizè, chomaj k ap fèt, nou pa ka atake komisarya, nou pa ka atake polisye. Okontrè, nou mande èd tout nèg ki santi yo nan grangou. Paske nan lavi polisye yo, yo gon pati sivil nan yo. E ke se vini vin manifeste avèk nou. Pran lari an, foule beton an pou nou met Ariel atè. Trè byen. E nou te nan lari a, se vre ou drese yon bilan pozitif, men èske n ap kontinye nan lari a oubyen n ap tann Ariel e petèt reponn ansanm avèk mobilizasyon nou fè a? Bon, Ariel se yon nèg ki fèmen yon kote. Se nan sikatri pou yo ta met Ariel. Ariel kisa lap dirije daprè ou menm? Ki konsta ou fè? M ta renmen ou di m kisa Ariel ap dirije? Èske se pèp la oubyen moun ki anndan primati avèk li? Nou pa ka ret chita tann Ariel. Ki diskou nou bezwen nan men Ariel? Nou bezwen Ariel ak tout sistèm li an epi pou l mare pakèt li. Swa ke li menm l al reponn kesyon lajistis pou krim ki fèt sou Jovenel yo. Ou di mwen ke mwen menm m pa chwazi pou m di yon nèg kite peyi a. Paske menm lè nèg yo pa respekte konstitisyon, men nou konnen kisa konstitisyon bay. Men nèg sa yo se de nèg ki pou al reponn kesyon lajistis. E si gen yon gang y ap chache anndan peyi a, si gen yon asasen y ap chache anndan peyi a, e m vle tout moun konprann. E se yonn nan rezon ki fè kriminalite a toujou, sistèm nan toujou la, paske yo pa janm mare otè yo. Se toujou bwa de fè yo, mannèv yo y ap mare. Men jounen jodi a, si gen yon kanpay ki fèt pou yo mare tout otè krim k ap fèt anndan peyi a. M panse gen nèg ki p ap ka pale sou moun non. E si Ariel Henry pa vle ale, èske nou konte itilize menm estrateji ke n te fè nan lane 2004 la? Bon, nou poko ka konnen paske pou mwen, m p ap di si li pa vle ale paske m pa, nou pa konn batay pou nou pèdi batay. E nou menm tout sa nou gen, tout sa nou gen pou nou di Ariel, li gen dwa kanpe nan lwès kote li menm ak tout vòlè l yo, epi l pa ka travèse le gran nò. Epi nou menm, nou kenbe le gran nò la. Nou gen ase de bagay pou nou fonksyone. Nou gen èpòt, nou gen waf, nou gen tout bagay. Wilfort, ann di nan moman n ap pale la, Ariel ta tande larezon epi l ta ale, ki kote nou pwale pou nou chwazi yon moun pou nou mete nan tèt peyi a? Bon, Ariel ta ale, tout moun konnen, menm jan nèg la di toutotan pa gen eleksyon li menm li p ap kite, men nou byen konn kiyès ki te mete Ariel. Se asasen parèy Ariel yo ki te chwazi li. Nou menm, nou gen pou nou chita, nou gen pou nou fè yon chwa. E sèt fwa si, n ap kondwi popilasyon a bon pò, paske nou santi, e nou menm jounalis tou, nou gen travay pa nou pou nou fè. Nou gen travay pa nou pou nou edike popilasyon sa a, mennen yo nan yon direksyon, fè yo konprann chak tan yo gaspiye yon vòt, yo ba yon vòt pou 5 an, yo mete yon asasen pou 5 an nan pouvwa, yo piyajè pou 5 an, yo pa ka tounen fè bak. E m pa kwè nan vye Ayisyen ankò, nou k ap pede di vle pa vle fò l ale. Fòk nou mete yon moun ki gen sans de responsablite, yon moun ki konn sa yo rele peyi, yon moun k ap travay de konsè ansanm avèk popilasyon an pou ke nou fè yon peyi. Nou pa ka, jounen jodi a, pou nou fè peyi se bak n ap fè. Tout nèg nou vote yo, tout nèg sa yo, yo wè de tèt yo. Yo wè de vi yo. Vi yo chanje. Vi madanm yo chanje. Pitit yo, ras yo. N ap fè yon batay. Batay sa a, tout nèg konnen ki batay. Gen de bagay nou menm, nou sèvi avèk rezèv, rezèv nou sèvi a paske ekip la chita la, nou pa pale nenpòt ki jan. Se pa yon batay, menm lè popilasyon fè apèl avè m, se pa yon batay ti wil k ap fèt, se pa yon batay jan w tande yo di w, men li gen yon patwon. Nou menm nou soti la, nou pa gen pyès patwon. Dayè, nou pa chwazi pran apèl pèsòn ke jounalis. Ann gade Ti Wil pou w kapab pote yon dife. Nou panse se pa alyans, se yon maryaj. Paske pèp la te rive nan yon sitiyasyon kote ke yo pa t ap ba l bon direksyon. Direksyon pèp la te pran yo, te vin fè pèp la pran konsyans. Si plizyè jounalis ap konstate l, n ap wè ke dechoukay ki te fèt nan enstitisyon prive yo, ensandi kay mè yo nan legliz katolik, nan Caritas an jeneral, n ap konstate ke pèp la te vin rive pran konsyans, yo te remèt sa yo gen nan men yo. Sa vle di ke yo pa t gen de bon direksyon. Paske lidè k t ap mennen yo a, se lidè ki ta pral mennen yo pran sa k pa pou yo. Men nou te gade le silans, men pèp la t ap kesyone nou sou silans lan. E yo te fè nou santi ke se paske yo pa gen yon lidè ki pou mennen nou. E aprè konsiltasyon Wilfort Ferdinand avè m fè, nou deside bay pèp la bon direksyon. Direksyon an se pa nan vyolans, se de manyè pasifik, jan nou fè l jodi a. E anpil moun k ap konstate foul imans sa a ki te nan lari a, donk yo kwè nan pasifik vre. E nou wè ke nou antre san dezòd. Si gon lòt mouvman nan lari a, nou pa responsab. Nou antre san dezòd e pa gon, san okenn ensidan osi. E nou estime ke gon batay lòt kan yo t ap fè, nèg k ap fè kan yo, se yon batay kont pèp la ankò. Se yon batay kont Ariel. Men jodi a, nou twouve l bon pou n di pèp la, nou p ap kite vòlè ap pran tèt yo, ap rele bare vòlè bare. Donk, yon nèg ki fè 25 an, ki fè 30 an nan sistèm nan, nou mande chanbadman sistèm nan, fò w konnen w prale tou. Nou pa di w kite peyi a, men kanmenm, fò w mete yon fren nan pakou politik ou, kòm rezilta ke w pa bay anyen. Paske Gonayiv pa gon bon, pa gon aryoga, pou n pa di aryopò. Waf la fèmen depi 2004, li pa janm ouvri. Konplèks administratif, pyè poze, siman vòlè, fè vòlè. Anyen pa fèt. Tout konplèks fini sof pa Gonayiv la. Donk jodi a, nou te fè Gonayiv dabò, Ti Wil avè m. Gonayiv dabò te tèlman ap ouvri je pèp la. Yo te di se wè nou te wè konplèks la, yo te bare l a tòl wouj. Menm yo menm ankò yo vòlè tòl wouj yo. Jodi a n panse ke pèp la nan bon direksyon an. E nou p ap kanpe, e n ap prale jiska la viktwa final. Te gen menas ki te anonse sou manifestasyon jodi an, yo te menm mande pou tout moun al fonksyone, pou lavil la te reprann, bank, administrasyon piblik tout te dwe louvri pòt yo, men nou konstate ke vil Gonayiv rete lòk. Èske nou menm nou te gen lòt travay ke nou te fè pou nou kenbe mobilizasyon an? Vil Gonayiv pa lòk. Katye Jeneral, kote ti machann yo te konn ap pran bal yo, kote bank pa t ka fonksyone yo, kote chofè taksi te konn ap pran bal yo, se yo k lòk. Paske, wè, revolisyon an, li di se chanjman d'etat à un autre. Nou te mande pou pèp la pran lari, pou y al evakye a okipasyon yo. Jodi mèkredi a pou n te pran lari. Nou te wè, bank pa t ka ouvè. Men bank yo pa gatwo, yo pa dekawo, yo pa bon kenèp. E finans boule, pandansetan, nou di nou pa nan boule. Pandansetan, DSA tou pre a, APN tou pre a, pa boule l. Se paske nèg isit, depi yo pa gen kontwòl nèg nan bwat leta yo, se sa yo pou yo boule. Ò, vi ke nou konnen DSA nan depatman Latibonit lan, se nan men nèg k ap joure vòlè yo, vòlè parèy yo, li ye, APN, se frè yo. Donk, nou gentan wè batay k ap fèt la se yon batay pou enterè mesken, enterè pòch. Pa gen bagay lapatri vre, se patri pòch. E pou rezon sa a, n ap vin fè diferans lan. Paske fòk gen korektè pou gen koreksyon. Èske Gonayiv divize oubyen èske nou pa gen entansyon pou nou ta ini Gonayiv pou nou jwenn sa n ap chache a, depa Ariel Henry? Gonayiv pa divize. Jodi a nou wè foul imans sa a. Si Gonayiv divize, ou t ap jwenn plizyè dizèn moun nan lari, oubyen plizyè santèn moun nan lari. Men ou gen plizyè milye de moun. Se yon foul ki enkontab. Donk, Gonayiv divize, tout moun t ap chita lakay yo. Men, tout moun pè al nan mouvman ki konn fèt yo, se paske yo konnen mouvman an gen zam. E yo menm menase atravè rezo sosyo ke yo t ap tire sou foul la. Men kiyès ki ka kanpe devan kamyon sa a? Gon lòt randevou avèk pèp la? Oh, long play, san kanpe. Aswè a, nou panse ke pou aswè a, ap gen seremoni. Demen maten, long play.